Hey guys, nou wè kiyès se deja, it's your boy Big Josh, e mwen pote pou nou yon ribrik mwen konnen nou renmen anpil ki se Round Up. Òdinèman lè m ap fè ribrik sa, mwen pale de tout sa ki te pase pandan wikenn nan. Ebyen, malerezman jodi a, n ap derape sou yon movèz nòt, paske si w aktiv tou senpleman pandan kèk jou la sou rezo sosyal yo, w ap tou senpleman wè anpil bagay k ap pase ann Ayiti ki pa fè w pwobableman plezi tou. Ok, paske mwen menm yo pa fè m plezi. E se te le ka pou ti madmwazèl sa ki rele Evelyne Sincère, Zago loray yo te kidnape, vyole e al lage kadav li, touye l e al lage kadav li sou pil fatra nan Dèlma 24. Humm. Oh my God! Nou pral pale de tout bagay sa yo. Nou pral pale de Nu Look tou, ki te al an Ayiti, nou pral pale tou de Ekip ki te jwe nan Okay, Djakout ki te jwe nan Okay, Enposib ki kontinye ap jwe. M ap ankouraje nou kontinye abòne a channel la. Li se HMI Gossip sou YouTube. Kontinye banm love la sou rezo sosyal yo ki se Instagram, Facebook ansanm ak Twitter at Joshua mon chéri man. Banm just woule intro a man. N ap wè right after this. Fèk antre nan ventèn, m kwè 22 zan, ki al nan bak 2. Ki pa menm gen chans pou l viv sa rezilta a bay. Zago loray yo met men sou li m tande nan ba Dèlma. Si gen nan nou la ki konnen mezanmi, lage nan comment section nan ki kote zago loray yo te pran tifi a, yo te ale ansanm avèk li. Èske se nan ba Dèlma vre jan yo t ap di a oubyen se nan blòk Matisan? Mwen menm m pa vle voye vant mwen se sak fè m envite nou entèrak ansanm avèk mwen nan comment section nan pou nou eklere antèn mwen kap fè nouvèl la pase kanmenm paske sa revòlte m antanke yon jèn gason ok m panse li fè menm jan an tou sou anpil nan nou paske mwen gade reyaksyon nou sou rezo sosyal yo m wè anpil nan nou sa fè nou mal menm jan l fè m mal la tou mezanmi. An nou rete pi vijilan. Si nou wè m pa gen enèji se pa fòt mwen paske bagay sa ap trakase m depi yè ok. An nou rete pi vijilan malgre m konnen prekosyon pap janm ase men kanmenm se mèt kò k veye kò e pa paske nou konnen prekosyon pap janm ase epi pou n ap lage kò nou. Mwen m ap mande jistis pou Evelyne Sincère avèk tout fanmi l. Bon towo sa aparamman ki se sispè a. Pou m pale bon kreyòl ki se sispèk, misye ta sanble gentan jete l. Bon, m tande anpil son nan radyo, mwen menm m pa vle repete sa ke m ap tande nan radyo san m pa vrèman si de sa k t ap pale. M pa vle vin voye vant mwen. Èske se vre misye jete l vrèman vre? Mwen menm mwen wè ofisyèl Facebook paj pnh lan, kote yo mete avi de rechèch dèyè towo sa m kwè k rele Obed. Joseph ki alyas Kiki wi m wè yo mete avi de rechèch dèyè misye. Bon m pa vle yo vin di m yo pral moutre m yo arete misye la epi lage l nan penitansye nasyonal whatever. Mwen m pap preche vyolans men gen bagay yon nèg fè si l pa revòlte nou antanke moun ebyen nou pa digne d'etre une nation. Nou mèt just rele yon lòt peyi di konn yon bagay menn. M fè w kado bout tèritwa sa a tout sokòl moun k ap viv ladan l paske ey san derespektan m p ap jeneralize yon ka men jodi a la a èske m ka di ayisyen e moun a ki kè pou nou wè jodi a la e prèske chak jou nan nouvèl se jan de bagay sa w ap tande kèlkeswa jan w vire radyo a sou nouvèl pa janm gen lòt bagay nan nouvèl se toujou de bagay tris w ap tande yo kidnape moun nèg ap antre nan yon kay yon granmoun gen 82 zan li peze kou l pou l touye l jis pou l vòlè bijou hein nèg ap antre nan yon kay paske lòt la t al pote plent pou yo nan lapolis yon granmoun 67 an yo rache l a manchèt yo koupe tèt li al koke nan baz yo pou yo moutre moun devan madanm moun nan nan jeremi bagay sa yow sa eske se menm bèt kap viv nan raje ki pa viv bò kot moun m gen lenpresyon yo gen plis metriz jodi a ke janm wè ayisyen ap viv nou pa moun eskize m si nou wè m pran ti tan sou sa paske sa nève m mwen m ap pale la m santi m ap ajite tèlman sa nève m ok. Nou tout konn tout sa m anvi di men si m ap kontinye pale sou bagay sa m pap janm sispann pale menn. Nou gen Nu Look ki t al Ayiti, ki t al selebre avèk Zigizak Zagalo pou konpayi pwodiksyon an 21 an. Se te vrèman yon bèl fèt. ki te limite. Aprè 8 mwa Nu Look fè pa jwe, mwen menm pèsonèlman m te etone wè playing djaz la te konsa. M te fè yon ti tèksto ba maestro Arly Larivière depi Ayiti, m te di l li vrèman epate m e m pa t panse pandan tan sa nèg yo t ap ka rejwenn playing nan fasil, but hey, nèg yo te gentan fin konnen mizik yo trè byen, Nu Look te gentan gon playing ki te gentan mande anraje. M panse de twa repetisyon epi nèg yo redemare sou menm tempo a. Se te vrèman, vrèman yon bèl bal. Arly Larivière tou pandan 8 mwa sa, m gen enpresyon vwa misye repoze anpil paske gon dènye kote m tande misye k ap chante, k ap chante mizik ki rele Poukisa, vwa misye klere ladan l, m te bat bravo man. So, nou konnen Enposib tou ki te jwe nan Karibe, yo menm yo te jwe, gade, overloaded, yo vann pil tikè yo te fè, anpil tikè pou vann, e nou konnen jodi a Enposib ki gon vitès, m pa konn ki kote sa li menm li prale. So Enposib te jwe avèk Felicia Ross, e m te vrèman kontan sa m te wè a. M pa vle fè videyo a twò long, bon m ap montre nou yon ti ekstrè tou piti pou nou wè Felicia Ross k ap met solo atè tou kout. Ann gad sa. Di m sa nou panse, mwen menm pèsonèlman, m pa t panse Felicia Ross te ka fè sa. M pa konn si se li ki fè solo sa a nan studio a. Men sa m wè l t ap fè la, se te vrèman yon bagay ki te fè m plezi. Bon, n ap janbe rapid nan dosye Djakout Number One epi ekip ki te gen bal pandan wikenn sa a nan vil Okay nan sid peyi an. Se te fyasko. Malgre m tris, malgre m ap eseye jwenn vibe lan, mezanmi m pa ka jwenn li. Men la a m pa ka pa ri, se te yon fyasko selon kèk jounalis nan vil Okay. Djakout te gen pou l jwe, byen ke te gen lapli, byen si, ok. Bon, bon m ba nou eskiz la. Te gen lapli men bal lan ki ta rive cancel, paske tikè pa t vann. Men lapli a pa t ap tonbe depi lajounen mesye, kanmenm fò n ta vann kèk grenn tikè. Tikè pa vann, bal cancel, epi nou te gen ekip yon lòt kote ki t ap jwe, selon menm animatè sa a ki te sou plas, mwen wè sa k fè m ka pran pawòl li pou levanjil paske li te sou plas. E m konn swiv misye, m wè se yon nèg ki kredib, m ka repete sa l repete paske m santi misye pa gen fòs kote. E nou konnen prensip sa a mwen menm, m renmen l, se wonn sant lan m ye, m pa ni atakan ni defansè moun. Ok, ebyen, ekip, selon animatè sa, t ap pèfòme nan yon klèb ki te ka omwen kenbe 2000 moun, men ki te arive fè anviwon 800 a 1000 moun. Se yon bal mwayen, selon sa animatè sa li di, men kanmenm, nèg yo fè mwayèn yo. Sitou nou konnen sitiyasyon peyi sa a jodi a la, lè yon moun di l ap benyen, lè l al met rad sou li pou l al nan yon bal ann Ayiti, nou konn ki risk moun nan pran. Otrefwa gen moun ki pa t kè, men jodi a ensekirite a, m panse l gen repèkisyon sou tout moun, tout kouch sosyal. E gen de moun, moun yo just pè. Pa tout moun ki pral sòti al nan bal nan peyi sa a, jan bagay yo ye la jodi a. M p ap pèdi tan, ban m envite nou ann al gade animatè sa ki t ap bay detay sou 2 bal yo, ki se bal Djakout Number One nan epi ekip. So, san pèdi tan, let's check it out. Black w ap pran anpil presyon la, m wè w poste yon bagay sou Facebook la la. Hey! M pa janm pè presyon paske m pa janm bay manti. Ok. Anben kisa k pase Okay menm Black? Nou konnen ke ekip te afiche Okay le 30 nan lakay prèske Lèzikak la. E pa t yon gran bal. Sou kisa w baze ki fè w di sa? An tèm de affluence de pèsòn ki te prezan, se pa t yon gran bal. Men an tèm de pèfòmans, djaz la te on top. Epi nan 30, dizon nan 31, Djakout chwazi afiche tèt li nan Okay. Nèg yo al gade sou notoryete ke w genyen Okay. Ok. Ok? Epi nèg yo al, se la nèg yo kase dan yo a. Pa rapò a jan Djakout te konn jwe Okay epi te konn foul moun e ke nèg yo panse ke se menm bagay la ki gen kounye a. E ke nèg yo vin kase dan yo. Ok. Men menm li te 9 è 30, m te devan klèb la. M se yon nèg ki konsa m dodo. M pa janm di anyen ke m pa ka pwouve l. E lè w gade nan tout perimèt klèb la, ou pa wè okenn machin, ou pa wè gon ali bal vre. Sa di gon anbyans, depi w pa wè l ou gentan konn kote w kanpe. Ou kote w kanpe. E m kite devan klèb la, zòn minwi mwen, minwi mwen, gen, m di, ah, bon, m al lakay mwen, p ap gen anyen ankò la. Epi, m fè kontak avèk Charly, ki se mèt klèb la, m di Charly, sa k pase? Sa k pase, ok. E misye di m, ah, tikè pa vann, bal la cancel. Gen de bagay mwen retni nan sa nou sot gade animatè a sot ap di la. M al konprann nèg djakout yo al mete tèt yo an defi anfas ekip. Paske m si ke se pa yon pwomotè ki te chwazi fè sa. Nèg yo bezwen pwouve yon bagay. Yo chwazi pwograme djaz la anfas ekip. San pwomosyon. Si nou pran san nou tande sa animatè an di la, otrefwa Djakout te konn fè sa menm 3 jou avan bal la, men Djakout, se te Djakout back then. Men, ban m di w, tout tan w pa teni kont de feblès ke w vin genyen, w ap toujou panse ke w se menm moun nan. Ou ka sezi tankou mwen menm la, nou pral di m pou m ap fè so periye jan m te konn fè lontan. Pou n di m m ap fè 2 zè tan ap jwe boul jan m te konn fè lontan, men non. Men nan lespri m, m ka panse m ka toujou fè l. Ebyen, se sa k al pase Djakout la k fè y al kase dan yo. M p ap pran plezi. M p ap pran plezi, nou tout konnen m gen anpil lanmou pou Djakout number one, men sof ke m vle nèg yo konprann, nan moman la, se sit back, antre nan studio, travay, epi sòti ak bon pwodui, epi baton l ye. Dayè, jan Dodo di l la, mwen menm, mwen dakò, nan HMH sa, yon fwa ke w pase, w pase nèt. Ou gen pou fè yon grenn bagay, se kontinye bay moun yo materyèl ki bon. Donk la, nan moman, Djakout gen bezwen bagay nèf, antre nan studio, mesye, pran yon ti tan, travay. Dayè nou gen yon new chanteur, men nou pa ka prezante l bay piblik la san ke l pa gen anyen nan men l. Mete yon bagay nan men nèg la, met de twa mizik nan men djaz la, epi baton li pa bezwen album. Sòti yon twa grenn mizik, epi baton menm de mizik. Ou konprann? Baton li. M p ap pale twòp, dayè m deja di twòp bagay. Ok? Lage nan comment section nan, kisa nou panse? Si yo arete towo sa ki fè krim sa sou demwazèl sa ki se Evelyne Sincère, èske nou panse yo ta dwe pran l yo mennen nan penitansye nasyonal? Oubyen se yon nèg yo ta dwe fè yon jan avèk li? M p ap preche vyolans, men tankou m di gen de bagay si yo pa revòlte nou kòm moun, nou pa ta dwe yon nasyon. E nou wè byen, pa gen leta, pa gen gouvènman ki pou ba nou jistis. M p ap di anyen, sof ke nou konn sa pou nou fè. Non m se Joshua, mon chéri, yo rele m Big Josh. Pa bliye abòne a channel mwen, se HMI Gossip sou YouTube. Kontinye ban m love la sou rezo sosyal yo ki se Instagram, Facebook ansanm ak Twitter, @Joshua mon chéri. Rete vijilan nan peyi sa. Pow.